Bonjou, bonswa, tout fanatik e zanmi Planèt Info One. Nan zafè enfòmasyon, nou se Manman Penmba. Si w nouvo sou chanèl la, nou swete ke w abòne, yon fason pou w pa rate pyès nan videyo ke n ap kontinye lage sou chanèl sa. Pa bliye sou chanèl sa, w ap jwenn tout kalite enfòmasyon, nasyonal kou entènasyonal. Se sa k fè n ap mande avèk chak fanatik entim e kondisyonèl chanèl sa. Pa bliye ede nou pataje videyo sou tout gwoup ak rezo sosyo, yon fason pou pa rate pyès nan sa ke n ap pataje sou chanèl sa. Nou deja di w mèsi paske ou la pou sipòte chanèl sa, afin ke pou chanèl sa kapab rive jwenn plis moun. N ap mande w tanpri, rale ti chèz ba w pou kapab jwenn plis enfòmasyon nan domèn imigrasyon nan peyi Lèzetazini. Lachin ki pale, ebyen nou pral di w kisa yo di, ebyen nan videyo sa aprè sa ki fin rive a. Ebyen nou gen nouvèl ki anonse pou Venezyelyen yo la a, ebyen kote administrasyon Donald Trump lan fon kanpe vòl depòtasyon yo, tout vòl depòtasyon yo nan peyi Venezyela. Nou pral pataje detay ansanm avèk ou, m panse se yon desizyon ki pote yon ti soulajman pou anpil nan moun sa yo. E kisa k kapab rive? Èske administrasyon an pral kanpe nan kesyon depòte Venezyelyen yo e ba yo opòtinite lakay yo? Nou pa konnen. Men kounye a, nou gran timoun, nou pral kapab wè sa k ap rive. E nou gen sekretè deta ameriken an, Marco Rubio, ki pale. Ebyen, nou pral di w kòman sa li menm li ye nan videyo sa. Deja zanmi m, mwen salye w kèlkeswa kote w ye. Ke Bondye kapab beni w. Se vwa frè w Angelo ki antre lakay ou pou kapab pèmèt ou rete konekte. Jodi a se, ebyen, samdi 3, ebyen, janvye 2025, 2026, padon. Sa vle di, se twazyèm jou nan 2026 la. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun, ebyen, si w panse ke, ebyen, l ap benefisye l. San nou pa bliye, zanmi m yo, frè m, sè m yo, nou konnen tps ayisyen an, 6 janvye k ap vini la. Jodi a deja, ebyen, 3 janvye, nou konnen 6 janvye k ap vini la, nou pral kapab konnen, ebyen, kisa, ebyen, ki tonbe, ebyen, nan dosye sa. N ap tann pou nou konnen ki desizyon k ap vini. Paske nou konnen odyans sa li menm ki te repòte 16 desanm 2025 ki te pase a, e pa rapò avèk twòp konfizyon. N ap tann, nou p ap bliye sa, se youn nan bagay n ap veye malgre tout aktyalite k genyen, men nou menm kominote pa nou an n ap veye kisa k ap tonbe sou tps la. Se sa k ap bòn nouvèl pou nou. Ebyen, jan w tande a zanmi m, nou konnen USCIS fè gwo update ke yo anonse, ebyen frè aplikasyon yo, si w pa t konn sa zanmi m, ki ogmante. Pa egzanp, yon moun k ap travay anba tps, nou konnen USCIS te pase l a 1020 dola. Se yon bagay tèt chaje. Ebyen kounye a, USCIS mete li se 1030 dola k ap travay anba tps. Nou tande wi. Se yon tèt chaje. Bon, poukisa yo met tout kòb sa a? Men yo gen espwa bay moun tps oubyen? Bon, se sa n ta di. Yo gen espwa bay moun tps. Olye de 1020 dola, yon bagay ki te 460 sou administrasyon Biden nan, men li rive nan 1020 dola. Ebyen, pa rapò avèk, ebyen, nouvo frè yo nou konnen ke administrasyon an te anonse k ap antre an vigè, sitou USCIS, an 2026 la la a, ebyen, kounye a se 1030 dola. Anba azil, ebyen, li te 550 dola, oke, lòske moun nan li aplike, ebyen, pou premye fwa, ebyen, li pase avèk 560 dola. Nou tande wi? E si l ap renouvle, ebyen, li te 745 dola, li pase avèk 750 dola. Zanmi m, pa di w pa t konn sa, ou menm k ap tande m la, si w ap aplike pou w ka travay anba azil, li trè enpòtan. Bon, tps la, nou konnen gen anpil diskisyon la, poko gen desizyon definitiv e poko gen soulajman pou kominote ayisyèn nan. Men kanmenm, n ap tann, men administrasyon an li menm tou ogmante frè yo, se yon bagay tèt chaje, zanmi m, ebyen, jan ke ou menm ou tande a. Ebyen, nou gen administrasyon Donald Trump lan. Ebyen, yo menm ki anonse gwo desizyon la, ebyen, pou pèp venezyelyen an. Ebyen, nou pral di w sa Donald Trump di e kisa yo menm yo prevwa fè nan Venezyela apre yo fin kaptire Maduro. Ebyen, Etazini anonse yo sispann tout vòl depòtasyon nan peyi Venezyela. Se sa ke yo menm yo fè konnen. Daprè CNN, ebyen, vòl depòtasyon nan Venezyela yo, ebyen, yo sispann apre ke yo fin kaptire, ebyen, prezidan yo ki se Nicolas Maduro. Daprè yon ofisyèl nan administrasyon Donald Trump lan, ebyen, relasyon tansyon ant Etazini ak Venezyela yo souvan te gen enpak sou vòl depòtasyon nan peyi sa. E men jiska dènye vòl sa yo, ebyen, yo te kontinye. Ebyen, CNN te kontakte Depatman Sekirite Entèn pou yon kòmantè, se sa ki yo menm yo di tout bagay fon kanpe la, yo pa nan kesyon vòl, ebyen, pou Venezyela, yo fon kanpe, se Maduro ke yo te bezwen, ebyen, yo finalman, ebyen, kaptire Maduro. Anben, zanmi m, bagay sa a ki lage. anpil plenyen nan mond lan ki vin di ke, enben, Etazini pa respekte souverènte okenn lòt peyi pa rapò avèk desizyon ke yo pran la a. M pap di tout Etazini non, se mesye Donald Trump ki pran desizyon l. E kounye a nou klè ke, e nou wè prezidan ameriken an li menm, li posib, enben, tout sa w wè l di, li eseye fè l. Sitou nan sa nou rele imigrasyon. Pa gen anyen Donald Trump di li pa eseye fè l. E li pwomèt Maduro e finalman li kaptire Maduro. Sa a se yon bagay tèt chaje, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, kòman fè Etazini fè pran Maduro? Pandan ke nou konnen nou genyen peyi Lawousi, nou gen Lachin kòm alye. Mezanmi, youn nan bagay ke w bliye, gwo chabrak sa yo pa janm nan diskisyon vre non. Anfen, yo pa menm nan diskisyon vre. E se youn nan bagay nou bliye nou menm. Ok, se youn nan bagay ke nou bliye lòske nou wè Lachin ap pouse Maduro, nou wè Lawousi ap pouse Maduro, e nou konprann ke Venezyela pral ka kontrekare avèk Etazini. E Etazini menm se enterè l li bezwen. Depi se enterè l, zanmi m, l ap fè sa k posib la. E ou pa konn ki negosyasyon ki fèt. Enben, zanmi m, sa m di a la, jodi a, enben, Maduro ki deja nan Etazini, ki gen pou l al devan tribinal e pou sa yo repwoche l, e nou pa konn konbyen tan prizon ke yo pral bay mesye a, enben, s on sitiyasyon ki vrèman konplike e ki vrèman, vrèman difisil. Anpil plenyen la a, anpil pale anpil, paske sa k rive a, ebyen, on moun kapab wè nan Karayib la, san ke n pa ale pi lwen, n ap di nan Amerik la, li posib pou Etazini fè sa l vle, san ke, ebyen, pa gen okenn pwoblèm. Paske nou gran timoun, fòk nou ka kòmanse konprann jwèt k ap jwe a. Enben, si l ka fèt pou Maduro konsa, m pa bezwen di w pou Ayiti. Sa vle di, konplo a rèd. Enben, nan mond lan la, bagay yo vrèman, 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 ebyen, terib. Ebyen, Maduro li menm ki arete, ebyen, pa otorite nan peyi Etazini yo, ke de fòs ke yo deplwaye, ki al arete l, ebyen, lakay li. Jan w tande a zanmi m, w ap mande kote sekirite yo te ye, kote gad di kò yo te ye. E si w poze tèt ou kesyon, w ap di ke Maduro nou konnen ki te gen anpil gad di kò. Ok? E se n kapab di se yon rekò ke mesye a te genyen. E te gen anpil replik tou. Men